Alò, nou remèsye w ankò du fait que w branche, nou pral pale un peu de sa ki ap pase nan kominote nou an. Nou wè la avèk plizyè mwa ki sot pase la, nou genyen yon vag de rantre de fanmi konpa ayisyen k ap rantre nan leta de Massachusetts. Plizyè kote kapab panse ke se yon kriz ke li ye, nou pa kapab fè fas avèk li menm, men nou menm nou konsidere l kòm opòtinite, a savwa ke pitit Bondye jwenn mwayen pou yo kapab penetre Ozetazini. Sa k fè m di l opòtinite, depi le mwa de jen, de jen jisko 31 out, de konsè ansanm avèk Immigrant Family Services Institute, Doktè Gabo, avèk tout yon pèsonèl vaste. Mezanmi, fò ta vini nan 1626 Blue Hill Avenue nan Mattapan pou wè egzakteman kalite operasyon ke nou genyen pou n kapab akonpaye konpatriyòt ayisyen nou yo, swa o milye sosyal, a ede yo aplike pou benefis piblik ki egziste. Alò, m ap fè w konprann, tande, tande byen, wi. Tout Ayisyen ki rantre kounye a la, m te di opòtinite, m te di w de jen jiska 31 out sot pase la, nou gen prèske 2200 Ayisyen ki rantre la a ke nou deja anrejistre. Nan pwochen pwogram ke m ap fè a, m ap ba nou chif pou septanm nan. Dayè, si nou pran de mas 2022 a 31 out 2022, nou genyen an mwayèn prèske 3500 konpatriyòt ayisyen ki rantre, ki ansanm avèk nou la a, ke nou ap ede asiste. Premye bagay ke w dwe konnen, se ke nou di Bondye mèsi ankò, yo tout ki rantre a, yo elijib paske pou yo ka aplike pou yon kat de travay, paske se parole yo parole yo, yo ba yo yon pwovizyon imanitè. Alò, depi w gen yon lèt ki make I-94, oubyen yon lèt ki fè konnen ke nou parole ou pou yon peryòd de 1 an, oubyen pou 2 zan, alò n ap fè w konprann ke nou kalifye pou n ka aplike pou kat de travay. Sepandan, kat de travay la, li pa gratis. Kat de travay la koute 410 dola pou chak endividi. Men gen mwayen ke Immigrant Family Services Institute ap fè li, IFSI ap fè li de konsè avèk True Alliance Center. Se an kèlke sòt fè yon seri de pledwari e pèmèt ke nou kapab jwenn asistans. Ki pledwari ke nou fè? Nou pèmèt ke ou ka aplike pou asistans piblik an fòm de food stamp la. Depi w genyen food stamp la, w apwouve, ebyen nou kapab fè demann de yon waiver pou ou. Waiver a se yon fòm ke nou ranpli, ou menm tou k ap ede imigran, ou gen dwa ranpli fòm waiver sa ki rele I-921, akonpaye l avèk fòm I-765. Epi pou achemine, pou fè konnen ke sa moun sa se yon means tested benefits ke l ap resevwa, li pa an mezi pou l jwenn lajan 410 dola sa pou l peye e pou chak endividi. Alò, li nesesè pou ke lè ke nou rantre pa bò isi, pou ke nou kapab ale nan Immigrant Family Service Institute. Alò, sèl bagay ke nou pa genyen, akomodasyon ke nou pa kapab pèmèt ke w jwenn la a, se akomodasyon de kay. Trè enpòtan, nou pa gen kay. Nou konnen gen anpil konpatriyòt nou ki ale nan Boston Medical Center, ki ap rele. Kòman sa? Yo menm yo gen aksè avèk yon seri de shelter. Si w vizite yo petèt lè w al lopital la. Men sepandan, nan Immigrant Family Service Institute, nou pa gen akomodasyon pou lojman. Okontrè, lopital yo rele nou pou wè si n te ka ede yo avèk lojman. Men sepandan, n ap konekte w avèk resous ke nou konnen ki ke w elijib pou li menm. Konparativman avèk yon moun ki antre avèk yon viza, moun ki antre a viza a, li pa elijib pou benefis ke m ap pale avèk ou a, tèlke food stamp, oubyen cash assistance, ke l gen timoun, ke l pa gen timoun, tande byen wi, oubyen osi asirans de sante an tèm de MassHealth, li pa aplike pou li menm, e si par aza gon shelter ki disponib, li genyen opòtinite ke l kapab gen aksè avèk shelter sa a, e si l al nan depatman housing ki okipe de kesyon de lojman, li kapab fè yon demand e depoze non li, y ap mete l nan yon lis datant, epi lòske gen yon apatman ki disponib, li ka an mezi pou l gen aksè avèk apatman sa a. Alò, men yon seri de benefis, kòm mwen di se pa kriz, men m rele l opòtinite ki pèmèt ke plizyè de nos compatriotes ap rantre dans l'État de Massachusetts e yo kapab benefisye de tout avantaj sa yo lè ke yo fèk rantre. Nou di Bondye mèsi pou sa. Nou toujou lanse apèl la. Si par hasard ta genyen yon basement, yon chanm ke w ta dwe pran pou nou menm tanporèman, paske nou toujou ap fè de demach pou nou kapab jwenn yon akomodasyon pèmanant pou yo menm. pou plizyè mwa. E nou mande w kapab toujou konsilte avèk nou nan 1626 Blue Hill Avenue Mattapan oubyen 1550 Blue Hill Avenue nan Mattapan, oubyen rele m 617 799 7009, oubyen rele Doktè Gabo nan 617 322 1348. N ap an mezi, n ap byen kontan pou n pèmèt ke nou ede fanmi sa a fè yon tranzisyon. Dayè, Leta de Massachusetts ap travay sou yon pwovizyon pou ka akonpaye yo, men sepandan, n ap fè w konprann ke tout akonpayeman sa yo, se tanporè yo ye, se 90 jou sèlman. Aprè 90 jou, yo tyen aske e fanmi an, endividi a, kapab debouye li pou l jwenn yon travay, e se youn nan rezon ki fè ke nou chita avèk responsab de gouvènman federal la, tèl ke nou remèsye onorab senatè Markey, onorab senatè Warren, nou remèsye staff k ap travay ansanm avèk yo menm, nou remèsye osi onorab depite Pressley, e nou remèsye osi onorab konseye minisipal at large k ap travay pou nou darachpye. Se Ayisyen pa nou ke li ye, Louis Jeune, ke nou toujou an poupale avèk nou, li di, Pastè Kiki, èske w konekte avèk senatè Markey? Èske w konekte avèk senatè Warren? Ebyen, m pral rele yo pou m wè kisa ki kapab fèt. So, nou konnen premye aspè sa ki genyen, m ap di majorite moun ki rantre yo, nou rantre avèk yon pwovizyon imanitè ki rele parole, paske yo ba nou yon lèt oubyen yo ba nou yon I-94 ki valab 1 an oubyen pou 2 zan, li pèmèt ke nou ka aplike pou kat travay dan limedya. Men lefèt ke nou pa genyen frè pou ke yo kapab process aplikasyon an ki se 410 dola, lòske n aplike pou food stamp la, rasire nou ke nou deja apwouve, se pa lèt de soumisyon an non, oubyen lèt de resepsyon, oubyen lèt de resepsyon, paske lè w aplike, yo voye yon lèt resepsyon ba ou, fè konnen ke nòmalman ou aplike, ou apwouve. Non, e pa sa ditou. Nou bezwen lèt ki di konnen ke ou apwouve a. Se pa lèt ki fè konnen yo te resevwa aplikasyon an, nou bezwen lèt ki fè konnen ke ou apwouve. Pouvi ke ou gen lèt sa a, ki di ke ou apwouve, ebyen ou pa gen pwoblèm ditou pou ke yo kapab fè demand waiver a pou ou menm, pou yo aplike pou kat travay pou ou, epi pou ede w nòmalman jwenn travay le pli vit ke posib. Men nou konnen ke lojman an se pi gwo pwoblèm ke nou genyen isi, pa genyen lojman, men nou ka konekte w avèk tout resous ki egziste. Gen anpil konpatriyòt ki soti nan lòt eta, ke yo pa, yo gen I-94, yo pa fè kat travay pou yo menm. Nou an mezi n kapab akonpaye w. Alò se la ke nou ye. Priye Bondye pou Doktè Gabo, tout staff li, pou travay ke IFSI ap fè. E kòm mwen di l ankò, ou gen rad lakay ou ke w pa mete yo ankò, ou gen soulye ou pa mete ankò, ou gen matla ke w pa bezwen ankò, ou gen bèso. Men pi gwo pwoblèm ke nou genyen, nou genyen plizyè fanm ansent ki rive vin jwenn nou an osi. Chak semèn, se 4 a 5 fanm ki akouche nan Boston Medical Center. Ou ka eseye konprann sa? So, nou bezwen anpil bèso. Si w gen yon bèso ke w pa bezwen, ou gen yon chèz osi pou timoun, pou pote timoun ou pa bezwen, paske lè nou genyen yo, fò nou, menm lè yo voye yo ba nou pou n al mete yo nan otèl, fòk nou gen yon chèz pou n mete timoun nan. Alò, fè sa pou nou menm, pase nan 1626 Blue Hill Avenue, Mattapan. Si ke 1626 la fèmen, pase nan 1550, nou gen yon gwo pòch devan, ou mèt depoze nòmalman tout materyèl ki genyen yo, n ap achemine yo nan IFSI, e n ap fè w konnen ke imigran sa yo ap gen aksè avèk yo menm. Li pa kòmanse, li pa stope. Okontrè, se chak semèn, chak jou ke nou genyen plis fanmi k ap rantre, paske yo jwenn opòtinite nan fwontyè la, yon kote ki rele Senda de Vida, se yon kan la, depi yo anrejistre nan kan sa a, ebyen yo ba yo opòtinite pou yo travèse fwontyè la e benefisye de pwovizyon imanitè sa a ke m di w ki rele parole la. Yo pa menm pase nan prizon menm, yo vin jwenn nou dirèkteman. Alò, kontinye priye pou fanmi sa yo ki deja avèk nou bò isi, dans la mesure ke w kapab ede, n ap ankouraje w ede. 617 799 7009, 617 322 1348. Se telefòn Immigrant Family Services Institute, 1626 Blue Hill Avenue, Mattapan, oubyen pase, si w pa jwenn yo, pase nan 1550 Blue Hill Avenue, Mattapan. Lòt aspè ki genyen sou kesyon de imigrasyon, nou konnen ke gen anpil de nou ki aplike pou TPS depi lontan. N ap fè w konprann ke TPS ke w genyen an, li toujou ap ekspire 3 fevriye 2023. Nou poko tande okenn deklarasyon fòmèl. Sepandan, yo fè nou konnen, lò menm ke l ta ekspire 3 fevriye a, n ap toujou benefisye 30 jou ekstansyon. So, pa bay tèt nou pwoblèm, depi gen kat nou, kontinye fè tout sa ke nou ta dwe fè. N ap fè w konnen ke lè w genyen TPS sa a, si w gen pwoblèm pou w renouvle lisans ou oubyen pou aplike pou yon lisans, paske Registry Motor Vehicle fè konnen ke fò ta gen yon stati legal ki valab pandan 1 an pou yo ba w yon lisans, yon pèmi de kondwi, oubyen pou yo ba ou yon idantifikasyon, yon kat didantite. Sepandan, nou ka ede w. Pran kontak ansanm avèk nou menm. Nou travay de konsè avèk Mass Law Reform Institute, Mira Coalition, Catholic Charity, Ryan Center, GBLS. Ebyen, tout òganizasyon sa yo met tèt yo ansanm, Lawyers for Civil Rights, pou ke nou kapab ede konpatriyòt nou yo. Si w gen pwoblèm konsa, se TPS ke w genyen, oubyen w gen yon estati tanporè, ou gen pwoblèm pou renouvle lisans ou, oubyen ou gen aksè avèk yon lisans, konsilte avèk nou. Nou an mezi n ap ede w rezoud pwoblèm sa a san difikilte. Kontakte ansanm avèk nou menm, si w al nan 1550 oubyen 1626, nou an mezi pou n kapab ede w avèk sa. Lòt aspè ki genyen nan kesyon de imigrasyon ankò, n ap fè w konprann ke genyen yon diskisyon k ap fèt Washington la. Bèl diskisyon k ap fèt sou yon aspè, sou yon pwovizyon ki rele registry. Pwovizyon sa a, li, m kwè ke li an vigè pou moun ki nan peyi a la depi premye janvye 1979, si m tande, swa 18 oswa 79. Alò, moun sa yo an mezi yo ka aplike pou rezidans san pwoblèm. Men yo di y ap deplase dat sa a sot nan 1979, 81 jan l ye a, pou yo ka mete l an 2013. À savoir que dans la mesure où ou gen 7 an, 7 a 8 an nan peyi a, pou an mezi pou kapab aplike pou rezidans. Alò, se yon diskisyon, se yon pwopozisyon, se yon deba ki genyen, li poko fòmèl. Se semèn sa a ke yo pale de sa, yo pale de li depi lontan, depi ane pase. Men kounye a la, yo vle soumèt li an tèm de yon bill. Alò, nou espere la a ke nou an mezi yo kapab reyèlman statye sou li menm. La a, n ap ba w plis eksplikasyon nan lòt pwogram ke nou va genyen.